Retire l non. Ti bèl twò ladan. M pa ka retire l non, chèf. M pa ka retire l. Sa se yon moun ki bay pou retire l. M pa ka retire l. Ah, tibia la. Tibia la, pa annik fann li retire l. Li pa grav, li pa grav, chèf. Li pa grav. Eh, chèf. Wi, ti bipò la anndan l, wi. Ti bipò la anndan l. Pèp ayisyen, apre konbyen mwa m ap goumen avè nou pou m di nou Theriel Thelus se pi gwo gang ki egziste k ap itilize mikwo pou l detwi Ayiti epi fè gang popilè, fè politisyen goumen antre yo pou l ka jwenn kòb. Nou te toujou konn ap di, o Janmsotba, blofè ye paske se alye gang ou ye, Theriel Thelus nou pa vle wè l. Men jodi a m kontan frè m. Apa nou tout ap met deyò kounya? Apa zye nou tout ap ouvri kounya? Apa zye nou tout ap ouvri kounya? Apa Matyas leve kanpe? Apa yon pakèt ti jèn m wè sou entènèt la la ap di Theriel nou anba zèl kat ou kounya se vòlò w ye, se gang ou ye? Bann enbesil. Apa al gade nan rapò Loni an pou wè moun li te konn ap di yo se egzakteman moun sa yo Loni mete nan rapò k ap resevwa Lyon. M pa t konn pale nou, men m di nou sa, m kwè avèk pasyans, m kwè avèk letan, e sa poko anyen. Theriel se nèg k ap lave kòb pou politisyen, Theriel se nèg k ap lave kòb ansanm avèk gang, men m byen kontan misye fè yon pwen m potko wè, bann moun sòt. Theriel se avèk gang ke l fè kòb, paske se gang k ap finansye misye, paske lè l atake gang yo, li met videyo a sou YouTube, se sa k ba nou sansasyon pou n al gade. Ou pa wè sa l fè w, lè l bezwen atake w, li met yon bagay, oh! Ret tann TT, Babekyou, e poul boukannen, bay nouvèl ou non, sa vle di otomatikman nou panse depi l di sa nan yon videyo, nou pral tande rès la paske sa vle di poul boukannen mouri, n ap tann pou l di ke l mouri, epi n ap gade YouTube li, n ap pataje YouTube li, epi l ap fè kòb. Men se yon nèg k ap lave kòb tou, ou pa wè kisa l fè pou yo pa kenbe l, li pran pòz l ap travay nan kondwi timoun, okipe vòlè a, se estrateji l itilize pou l kouvri kòb k ap pase, kab kach l ap resevwa, kòb l ap jwenn nan men politisyen pou l pa atake yo. Kòb l ap jwenn lè l sou YouTube lè l ap pale de gang. Apa nou kòmanse je nou kòmanse klè. M te toujou konn ap di nou sa, nou te panse se pwoblèm pèsonèl ke m gen ak misye. Chak nèg ki atake m sou entènèt la, m di nou sa. E Bondye k fè yo atake m paske mwen m ka pale, m pa gen dosye pou m ka kanpe goumen avè yo. Gen moun ki t ap vann machin kraze. Pa gen moun ki te janm konn sa. Lè nèg atake m, m pale pawòl machin nan, nou wè konbe dè santèn de moun ki vin temwanye avèk prèv nan men yo machin kraze ke yo vann yo. E jiska prezan gen moun k ap voye bagay ban mwen. Machin kraze. Men m bagay konsa pa enterese m paske m kita sa. Bòs Ben atake m. M ouvè je nou sou bagay sosyal nou misye ap pran pou l vòlè pou l ka fè zanmi n fè taks pou nou fè pipi lo n sou non nou. Vòlè nou. Ofri nou fo asirans ki pa menm bon menm. Apa je nou kale kounya nou pa vin wè ke se verite m t ap bay. Anben Theriel Thelus atake m. Kisa w wè m fè? M ouvè je nou pou m fè nou wè se yon alye gang k ap pale, se yon anakè, se yon vòlè pwofesyonèl k ap pale. Apa je nou tout kòmanse klè kounya? Apa l fout Loni nan mouda nou kounya? M te konn di nou konsa se li k ap cancel viza yo. Apa alafen m vin moutre nou ke l nan konfyolo avèk yon Ali Pierre vre. Jiskaprezan depi m ap pase èpòt Ali Pierre toujou ap fè bloke m. Apa je nou ap klè kounya, m te toujou di nou sa. Veye vòlè sa, e si n pa rele chal bare devan Theriel Thelus, nou gen pou n soufri. Si nou pa met liv nan men timoun yo, gen delenkan k ap mete zam ak kokayin nan men yo. Gen delenkan k ap mete zam ak kokayin nan men yo. Sa a nou pa ka pèmèt li. Paske gen de moun ki gen de sèvo dyabolik. Yo trè kontan lè timoun pa gen liv pou yo ka aprann yo ke yon moun ou pa bezwen liv ni pou minis, ni pou depite, ni pou senatè, ni pou prezidan. Depi w gen zam ak kokayin nan men w, ou ka fè sa w vle.